Bonjou, bonswa medam, mesye. Byenveni sou platfòm Vizyon an pou nou fè yon ti refleksyon sou peyi Dayiti ke nèg yo ap fin kraze, ap fin detwi. Ayiti se yon peyi tout moun rele ke ki pa gen chans. Mwen pa di ke l pa gen chans. Mwen menm m eseye wè l sou yon lòt ang. Sou lòt ang ke m eseye wè l lan, se ke lefèt ke nan yon emisyon m te fè avan yo, m te di ke revolisyon 1804 lan, li pa t akonpli. E m te di pou ki rezon ke li pa t akonpli, se paske nou te fè repatisyon tè avèk tout sa k t ap bay, nou te fè l mal, epi nou te peye pou endepandans lan, ke nou te koule san, nou te gen moun mouri pou nou te pran endepandans lan, apre nou peye pou li. Dan se ka, li pa akonpli. Mwen te di èske gen yon dezyèm revolisyon ki gen pou l vini, ki gen pou l fèt. Tout sa w wè k ap fèt kounye an, se chemen l ap prepare pou dezyèm revolisyon an. E an 2022 an, nou kapab di tout kondisyon yo prèske reyini. Yo prèske reyini pou revolisyon an fèt. Men kòm gen anpil teknoloji, n ap mande èske blan kolon an ki konnen ke si revolisyon an fèt, ki sa l ka pote? Èske l ka, l ap kite revolisyon an fèt? Èske l p ap ba ou yon okipasyon? Dan se ka, gen de bagay ki kapab rive Ayiti. Se yon okipasyon de yon fòs etranjè oubyen yon dezyèm revolisyon. Se lan ka sa a, lan de sitiyasyon sa a, ke peyi Dayiti kapab soti nan eta ke l ye an. Kounye a, mwen di sa, ou pral wè anpil moun k ap pale, misye pa patriyòt, tande misye ap pale pou okipasyon de fòs etranjè. Ann rete la. Ki ou menm ki solisyon ke w gen a pwoblèm ki genyen kounye an? Ban mwen yon grenn moun ke w pral di ki kapab mennen peyi an. Sitou yon grenn moun pa ka mennen peyi an, fòk li gen de moun avè l. Lan moman n ap viv lan, ki moun ke w fè konfyans? Si vrèman vre ou se yon patriyòt ou pa yon patripòch. Paske w pral di m yon moun ke w konnen ke ou gen kontak avè l, o ou gen yon moun ou ki gen kontak avè l, oubyen ou gen yon moun ou ki gen yon moun li ki gen yon moun li ki gen kontak avè l. Peyi an ap detwi. An nou eseye reyalis pou nou wè kisa pou ki fèt. Se yon plan ki kòmanse depi lontan k ap detwi gouvènman an, k ap detwi leta, ke yo fin detwi, pa gen leta ankò, pa gen gouvènman. Tout moun ki nan gouvènman an, ce sont des patripoches, ce sont des kidnappeurs, ce sont des terroristes, ce sont des tueurs, ce sont des répistes. Yo aksepte kwaze leta, yo kraze leta, kounye an tout moun kwaze bra yo. Ban mwen ki moun ke pèp ayisyen an ap gade ki kapab ede l lan yon pwoblèm ou lan yon sitiyasyon. Pran egzanp, gade sitiyasyon k ap pase nan peyi Sendomeng. Gouvènman an kwaze bra l tankou anyen pa pase. Y ap maltrete, maltirize Ayisyen, pa gen yon moun ki di yon pawòl. Gade lan peyi an sa k ap pase chak jou. Y ap kidnape moun, y ap touye moun, y ap prepis moun, y ap vòlè moun. Gouvènman an pa fè anyen. Men gon bagay ki di, si gouvènman an pa kapab elimine bandi yo, se paske gouvènman an se yon gouvènman de banditism. Se yon bagay ki trè klè. Se youn nan rezon ki fè ke yo pa kapab bagay bandi yo. Nou mete l klè. Kondisyon yo prèske reyini pou nou pran yon entèvansyon de yon fòs etranjè oubyen pou gen yon dezyèm revolisyon. Men si vin gen yon dezyèm revolisyon, dezyèm revolisyon sa a, l ap pi mal ke premye revolisyon an. L ap pi di, l ap pi danje. Anpil moun ap mouri, plis san ap koule. An nou gade. Leta kraze, pa gen lekòl, pa gen legliz, pa gen lajistis, pa gen anyen. Moun ki te la, enstitisyon ki la pou ki ta sansibilize pèp lan. Enstitisyon ki la pou ta fè moun yo renmen ou fyè d'être haïtien. Kounye a si w pale avèk tout pi fò ayisyen w pale, tout vle natiralize oubyen tout vle kite peyi an. E si fwontyè Sendomeng te ouvè, Ayiti pa t ap gen moun ladan l ankò. E si yo t ap ba yo papye, pi fò t ap pran rezidans oubyen nasyonalite Sendomeng. Yo t ap vin dominiken. Mwen di Sendomeng, se paske li pi pre Ayiti la a. Se sa k fè se li menm mwen pran egzanp lan. An nou gade pou nou wè mezanmi. An nou fè pou nou wè si Ayiti ap vin yon bagay demen si Dye ve. An nou fè ke pou pèp ayisyen vin renmen ke yo se ayisyen. An nou fè sa, an nou wè ke si kidnaping, tout sitiyasyon ke k ap pase an Ayiti kounye yo, yo stop. Lè nou pran moun, gen dè egzanp nou kapab di kijan n ap fè konnen ke li stop. Wi, gen dè egzanp pou nou pran. Lè ke w ta wè gen yon nèg ki moute, ki kòmanse refòme tout bagay kò enstitisyonèl yo. Lajistis vin ap travay, gen jistis k ap bay, lekòl vin ap travay, legliz vin ap fonksyone, tout lòt enstitisyon yo ap fonksyone nòmal. Epi, pi gwo enstitisyon an ki lajistis, fèt pou l mete lòd, fèt pou l jije moun ki t ap fè bagay ann Ayiti yo, ki t ap fè move bagay yo ann Ayiti. Si mwen menm, m ta bay yon pi gwo egzanp de lajistis, m pa di lajistis pou l touye moun. M pa di lajistis pou l fè sesi, pou l fè sela. Men mwen menm, lè m t ap pran vòlè patripòch yo ki nan gouvènman an, ke l te prezidan, ke l te senatè, ke l te depite, ke l te minis, ke l te sesi, ke l te sela, m t ap pran yo, m t ap mare yo, fè yo pwòpte lari chak jou. Men pou ki rezon m t ap fè yo pwòpte lari chak jou? Lontan lè timoun te lekòl, pi fò nan yo, pi gwo djòb, yo te vle al travay lan leta. Yo te vle al travay lan gouvènman pou yo jwenn djòb, pou yo kapab fè kòb. Kounye an, pa gen leta, pa gen gouvènman, rèv timoun sa a kraze, sa l wè devan li kounye an, kounye a timoun kounye an, se lan gang yo vle antre pou yo fè kòb. Gang lan retounen reprezante leta kounye an, gang lan reprezante gouvènman an kounye an, kounye an tout moun se chemen sa a y ap fè, se gang, bandi, pou yo ka fè kòb. Dans ce cas, lè w ba yo des egzanp sa a, yo wè prezidan sesi, chenn nan pye l, l ap netwaye lari, l ap pote blòk, l ap bwatye si mòtye. Senatè sesi ap kiltive latè, depite sesi ap fè sela. Kounye an, san ke w pa menm di yon mo, ou t ap chanje mantalite yo. Yo t ap wè ke lè yo vin gen yon djòb lan leta oubyen lan gouvènman, se pa vòlè pou yo vòlè. Paske si yo vòlè, se sa k ap ret tann yo. Se yon egzanp ki klè. Gen dè milye degzanp. Mwen menm mwen bay youn. Ou kapab bay youn. Frè w kapab ba w yon lòt. Zanmi w kapab ba w yon lòt. Kounye an, pou nou refòme Ayiti. Si ke nou pa pran sa a la men, peyi an fin detwi. Ase mezanmi, ase! Sispann kraze peyi an. Sispann! Si se yon fòs etranjè pou ki antre pou mete yon fen avèk bagay sa, ke fòs etranjè la antre. E m ap repete l ankò, si se yon fòs etranjè pou ki antre pou l mete yon fen a pwoblèm ayisyen, a pwoblèm peyi Dayiti, ke fòs etranjè la antre. Si se yon dezyèm okipasyon pou ki fèt pou mete yon fen a pwoblèm Ayiti, ke dezyèm okipasyon, ke dezyèm revolisyon an fèt. M repete ankò, si se yon revolisyon pou ki fèt, yon dezyèm revolisyon pou ki fèt, pou ki retire pèp ayisyen nan pwoblèm, nan kalamite ke l ye an, ke sa fèt, paske kounye an, pèp ayisyen pa gen lamou nan li menm ankò. E si w pa gen lamou, ou pa kapab bay lamou. Se sa k fè w wè bandi yo mechan konsa, paske yo pa gen lamou nan yo menm. Yo pa genyen. Yo pa gen krentif de Dye nan yo menm, legliz kraze. Yo pa enstwi, lekòl kraze. An nou pale. E yo fè sa yo vle, pa gen lajistis. E lajistis lan se yo menm yo ye. Leta se yo menm, yo reprezante leta. Gouvènman an, pa gen gouvènman, yo reprezante gouvènman an. Si pa gen gouvènman, pa gen leta. Di m kisa k ap fèt, pèp lan li menm li pa ka fè l konsa. Pèp lan bezwen de lidè, li bezwen moun pou l swiv, li bezwen moun pou ki dirije l. Se la m ap pale w de revolisyon an. Pa gen leta, pa gen gouvènman, pèp lan lage pou kont li. L ap chache yon lidè, l ap chache yon dirijan, yon moun pou ki dirije l, pou l abouti yon kote. Men si revolisyon an pa ka fèt, fòs etranjè la ap antre pou l moutre w kòman yo dirije yon peyi. Se pa Ayisyen mwen pa Ayisyen, se pa patriyòt mwen pa patriyòt, se pa pwoblèm nan sa. Mwen la pou yon solisyon. Si se Joseph pou yo mete pou li chanje sitiyasyon peyi an, ann bliye sa Joseph te konn fè dans le passé. An nou aliye nou bò kot Joseph, an nou kanpe dèyè do Joseph, an nou ba Joseph epòl pou nou pou l kapab dirije peyi an. An nou ede l dirije peyi an. Men Joseph, si w te gen move langaj dans le passé, ou fèt pou chanje langaj ou. Joseph, si ou te pa t vle pale avèk kominote entènasyonal lan, ou dwe chanje sa. Ou dwe negosye pou pèp ou an. Ou dwe negosye avèk kominote entènasyonal pou pèp ou an. An nou sispann kraze peyi an. An nou sispann kraze peyi an. An nou priye Bondye. Mèsi byen. Non pa mwen se Frantz Torchon e a la pwochèn.